Bonjou friend mwen yo, YouTube mwen yo. So, m ap di nou konsa, mwen tounen back avèk yon new video pou nou. So, m ap di nou ret branche al gade ki video li ye. Anplis, si nou vle pase konsa tou, pa bliye text mwen sou Instagram ki se Prince Olan oswa Facebook Olan Instaclefa. Just text mwen la, anpi n ap pale tout bagay. Ciao! Pa bliye subscribe, kòmante, like, share li avèk zanmi fanmi nou pou mwen. So, rete branche, mwen pral pase a video a pou nou. Mezanmi, bonjou, bonswa. So, m pa konn a ki lè nou ap gade video sa. Lè nou ap gade video a, so n ap wè sa, kèk bagay nou te bezwen konnen de Kira André nou potko konnen, so m pote l pou nou jodi an. Kira André ap viv Etazini, mezanmi. L ap viv Etazini, so li gen yon bèl pitit fi ki rele Naïma. Li gen yon bèl pitit fi ki rele Naïma, mezanmi. Li se yon ansyen mannken, ansyen aktris. Se yon moun ki yon ansyen mannken, moun nan gen bèl fòm, li byen kanpe, li byen mache, tout sa yo. Ansyen aktris tou, so li jwe bèl fim, li jwe bèl bagay, mezanmi. So, li kite Ayiti a laj de 10 an. Wè, a laj de 10 an, yon moun kite Ayiti, so, li gentan bliye tout bagay ki Ayiti yo, li bliye tout. Wi, mezanmi, li fiyanse, so, soon li gen pou l marye. So, li fiyanse a mennaj li, mennaj li o Brezil, so, li fiyanse avèk li, l al o Brezil, l al fiyanse a mennaj li, bagay sa yo. But, ouvè zòrèy nou pou n tande ti sa m pral di nou an la, mezanmi. Kèk kon ti bagay m pral di nou, ouvè zòrèy nou pou n tande. Wi, Kira André te kite lakay manman l 2 fwa. Li kite lakay manman l 2 fwa. Li te kite lakay manman l a 21 an, t al tchile tchitchi. Aprè, li kite lakay manman l a 28 an. Lè l kite lakay manman l a 28 an, li te tou pran pitit li, li ale ansanm avèk li lakay li. So, lè sa a, li te tou kite lakay manman l. E lè sa a, li te tou ale lakay li ansanm ak pitit li, bagay sa yo pou l ale byen pase. So, men mennaj li, e avèk li, li fiyanse, men granma l, manman l, tout sa yo, mezanmi. Wè, fanmi an bèl. Tout fanmi an bèl, wi. Mezanmi, bèl fanmi, wi. Aprè, mezanmi, m ap di nou konsa. Mèsi paske nou te ban m ti tan sa a. Mèsi anpil nou te ban mwen ti tan nou. Bagay sa, pa bliye pataje videyo a. Share li a tout zanmi fanmi nou pou mwen. So, voye moun vin abòne, voye moun vin like videyo a, gade videyo a, kòmante. So, si nou ta bezwen m fè videyo sou yon lòt atis ankò pou nou, m ap tann repons nou nan kòmantè a. Guys, so pa bliye, pataje l, share li. Mèsi paske nou te ban m ti tan sa. So, m ap kite kèk ti videyo pase pou nou. Thanks.